nou? Poukisa nou deside, poukisa, espesyalman Rutshelle, poukisa nou deside apre tout tan sa, apre tout ti malantandi ki te ka pase antre nou, pou nou deside pou nou fè on chedèv konsa mizik, bèl videyo konsa, bèl mizik e chemistry nou gen nan videyo a. Mwen m ap poze tèt mwen kesyon, m di tann mwen de moun sa yo, genlè gon Bon bagay. Paske Anfèt, ok, m ap kòmanse ak kesyon. Anfèt, m te twouve ke aprè rekonsilyasyon m avèk Rutshelle ki fèt depi petèt 2022, m kwè, 2021 ou 2022, aprè sòti albòm, premye albòm mwen an, li te rele m pou l felisite m pou pwojè a, eksetera. Nou a 23 000 moun la annatandan. So, li te rele m pou felisite m pou dènye albòm nan, li di m kèt videyo m pa la ankò a, kèt videyo sa move, eksetera, eksetera. Epi apre sa, tanzantan, li te toujou konn ap swiv mwen, kòmsi si m gwosi, si m megri, si m, li di, ah, Rutshelle, ou twò mèg, kòmsi ou vin twò mèg. Apre tout sa nou vin genyen. Non, kòmsi gon vyann nan, sorry, eskize m. Vyann nan enpòtan. Sorry, sorry, sorry. M chwazi mo, wè, yo pral koupe sa la, yo pral koupe la. Wè, salopri yo, yo pral koupe l la. Kote, tout sa m sot pale a la, yo pa tande, tande. Vyann nan enpòtan. Si gwosi a, Ti vyann nan enpòtan. Ou renmen ti vyann ou, Richard? Ou konprann? Kite, pa fè malere a pale. Oh, mwen menm, se yon kesyon m ap poze wi. M mande Richard si l renmen ti vyann li. Oh. Gade, wè, wè, l tounen sou li. Èske w wè? So, Y ap pran sa Medam! So, li di m konsa, yo pral pran sa Blondedy di a pi, epi yo pral di, ou megri twòp, bagay sa, and I'm like, non, lè m megri konsa l pi bon pou mwen, etsetera, etsetera. So, aprè nou vin rankontre, nou chita, nou pale, nou manje, etsetera, nou manje ansanm, nou pale, epi m di l men kisa k pa t fè m kontan. Li menm tou, gen de aspè ke m ap eksplike Richard, jodi an, nou anndan yon pwojè, li gen yon pi bon understanding. Pa egzanp, ann pran yon egzanp banal, pa egzanp, nou pral jwe, m mande 2000 dola pou m sèlman vin jwe kansè. Nan tèt Richard, li just pa fè sans pou just bay Rutshelle 2000 dola, e l pa fè sans vre, men kounye a, lè m mete l chita, m di, ann di, ou wè rad sa m mete la, se yon sèl fwa m ka mete l. Ou pa ka mete l ankò. Ou wè mekòp la, yo chaje m 200 dola pou li. Ou wè cheve a, m peye 400, 300 dola pou m fè l. Kòb la fini. Kòb la fini. So kounye a. Gade, ou pa menm bezwen vin pale. Ou konn kòman m vin wè l? Ti tèt jòn nan m ap mete a la, tonnè kraze m se yon mizè l ye. M di, ah! M di, ah! So, konprann. So, kounye a li vin pi konprann ke, paske l te ka fristre menm djaz la, menm mizisyen yo, menm Richard k ap jwe tout sware a epi l gen dwa soti a menm kòb la. Menm kòb la, yes, exactly. Lè l fin fè tout payroll, tout expense, li soti a 2000 dola pandan ke l fè tout yon nwit ap chante, men menm yo ban m 2000 dola, mwen jis parèt m fè kansè. Ou jis parèt ou fè. But sa l pa konprann, ou fè menm depans pou deplase. Li pa t konprann sa, but lè m eksplike l sa, li vin fè, li di kèt, no, I was wrong. Non, gon pakèt bagay. E men, diferans ki genyen an, se sa, m ap di w yon bagay. Diferans ki genyen an, yon nèg ki pa ka wè l antò, ou pap ka vanse si w pa ka wè w antò. Yes, yes, Jisteman, jisteman. Mwen m gen de bagay m te di l poukisa l te fè l, epi l di m men poukisa m te fè l, epi kounye a mwen di l ke ou pa t bezwen fè l konsa, li di men m fè l paske w te fè sa. Yes, yes, yes. Men, m pral yon ti, m ap yon ti jan ba l kredi an paske li vin gen plis matirite pou l te konprann ke li ka vin pale avè m pou ke m ka fini sa. Paske gen de moun ki gen ògèy, lè yo fini, yo fini. That's it. Yes. Di a, ok, yo fini. Men ba, wè bagay sa yo, mwen menm m aprann sa. Se tenten yo ye. Ou fè ògèy la, ou kenbe ògèy la, epi ou pa konn pale, yo, ou pa konprann. Li pa mennen w okenn kote at the end of the day. Ògèy pa mennen w okenn kote tou, pa gen avansman nan ògèy. Wè, business wise, ou konn sa deja, ou fè ògèy, zafè w. Se lakay ou l ap rete paske lòt moun yo ap move on. So, Exact. pale. So, se te sa, epi nou rezoud tout bagay, epi apre sa m di kèt pi bon fason pou m rezoud vre tout sa m te gen ak Richard, se fè yon lòt mizik ak Richard. Epi m pwopoze Richard sa. Se fè nou menm konnen k ap gade nou an konnen ke ou tolere l. Yeah! Se mwen ki fè l demand lan. M di l konsa kèt, we need another song. I need you to produce. Tann mwen, tann mwen. Fon ti poz, fon ti poz, fon ti poz. Mezanmi, m ap mete nou deyò nan live. Fon ti poz, Rutshelle. Ou di se ou k mande fwa sa pou fè mizik la? Se mwen k fè l, se mwen k fè l, yeah. Non, repete l, repete l, repete l byen. M ap di w ki kote egzakteman. M ap di w ki kote egzakteman sa fèt. Nan otèl Marriott ki New York lan. Otèl nou te ye tou? Se poko. Ah, talè ou nan zen kounye a ou pral wè. Yo pral koupe nou, yo pral koupe nou san rete. Tande, m pral di w egzakteman kote l te ye. M te gen yon kostim ble sou mwen. Rutshelle te gen yon rad apeprè blan sou li. On bèj, on krèm, on krèm. Nou t ap jwe nan yon maryaj. Nou t ap jwe nan yon maryaj. Epi w vin bò kote m. Epi w di m, Ti Rich, ou bèl wi. Epi apre sa w di m, listen. I think we need a song. I think we need a song together. Another song. Epi Richard di m konsa, 2021, 2021. Non, lè sa album mwen. 2022 li ye, cheri. Li pa ka 2021. Maryaj lan? Non, li pa ka 2021, monchè. Non. 2022, 2022. Epi m di, we need to, m di, m bezwen, yes, fen 2022, m di m bezwen sou next album mwen, we need to do a song together. Wè. Epi kounya, li di m konsa, men m panse li ban m yon repons ok, men se pa t yon ok ok, paske fò l al process li. Se yon repons, se yon repons fò n pale, wi. Fò n pale. Fò n pale. Wè. So yes, epi. Epi nan Marriott Hotel nou, ah, nou rankontre. Nan Marriott. Wi. Hotel New York, epi nou rankontre. Hotel New York. Epi li fè m tande, li fè m tande de twa bagay, epi li di m ok, nou pral nou pral kòmanse la. Epi tanzantan, m pral ba w, m pap ba w manti, m al nan studio New York, m al nan studio Miami, m al nan m nan studio lakay mwen an. Mizik la pase mizè. N al nan studio New York. Bon, premye studio n ale, lè misye rive, li pa, li pa pran, misye pa pran enjenyè paske l santi l twò fò kòm enjenyè. M fè 6 è tan a Richard m pa ka anrejistre. Nou still anrejistre, wi. Ti Rich. M gen ti ke yo la. Non, e pa, e tande, se lè w pral vin parèt pou vin blo m la, nan met an sèn pa Ti Rich pa konnen, Ti Rich pa konnen anyen pou l manyen anndan studio a. Chak tan, Ou wè sa, ou wè sa, ou mèt di l live yo p ap kwè w. Ou mèt di l live. Tande, tande, tande. N al nan studio. Se tanzantan l ap rele enjenyè di, yo, what happened? This thing is not working. Sa konn rive, tande, sistèm nan ka rive. Pa vin blo m la, non, talè m fè m ale la. Lè m fè m ale la. Gade, sa ka rive. Sa ka rive, studio ap bat mwen. We spent like 6 hours. Nou pa fè anyen. Finalman, misye di, enben, ban m mennen w manje. Nan kè m mwen di, wè de koze, mesye. We didn't do nothing that day. And then, nou al nan yon lòt studio ankò. Ti Claude pa la, lakay Ti Claude. Ti Claude pa la. Nou vini le landemen. Ou vini le landemen ou record. The same thing happened le landemen. Non, ou record. Wè, wè, sa pa presi di manti. Non, papa. Le landemen ou vini ou record. Apre sa, n al Miami.